Alo, se frè nou, frè Dimanche, k ap salye nou nan non Senyè Jezi Kris. E mwen kontan ankò pou m ansanm avè nou. Se tout yon plezi pou nou ansanm. E jodi an, se yon lòt bagay. E mwen pote kèlke vèsè, mwen p ap di yon, men se kèlke vèsè biblik pou nou pataje ansanm, kòm nou konnen li bon pou nou medite pawòl Bondye ansanm. E nou ap fè sa, se pou glwa Bondye. M ap mande w ou menm kapab pote atansyon e swiv ansanm avè m. Jodi an nou vin pale de yon mirak ke Jezi fèt nan yon pisin. Pisin. Ebyen, pisin Betesda a, se la ke Jezi li menm, li t ap fon pase, ebyen, li rankontre avèk yon kantite malad ki te la. E nan jwenn pawòl sa a, se nan liv Jan, chapit 5, e n ap li kèlke vèsè nan chapit lan, apati de vèsè 2, istwa a kòmanse, ke Jezi pase la, ebyen, se konsa, li jwenn pami malad yo, genyen yon mesye ki te malad e ki kouche la pou 38 an. 38 an depi misye malad, ebyen, Jezikri mande li, Kòman èske w ta renmen refè? Ebyen, se konsa, mesye a reponn, li di, Mwen genyen dèzane mwen la, e chak fwa dlo a ajite, mwen ap eseye pou m wè si m te ka rantre nan dlo a. Enben, se konsa, mwen pa janm jwenn opòtinite a, mwen pa t janm ka rantre paske gen lòt moun ki rantre avan m. Sòt konnen se kòman mesye sa a te ap soufri pou 38 an. 38 an! Imajine w, ou menm e bagay yo pa bon nan men w. Petèt mwen pa konnen pou konbyen tan. Ou ka di sa gen bon tan. Kèlkeswa kantite ane a, mwen pral di w nan istwa sa a ki sa k rive. Ebyen, Jezikri mande li, Èske w ta renmen refè? Ebyen, mesye a reponn, Jan w wè mwen di w la, mwen pa jwenn okenn moun ki pou ede m pou m ta rantre nan pisin nan. Ebyen, se konsa, Jezikri pa konpasyon, li pral di mesye a, Ebyen, ou mèt leve, pran nat ou, mache avè l. Ou geri. Men se konsa mesye a pa t doute, e imedyatman li pran nat li, li leve, l ale. Ebyen, jodi a, mwen vin di w ke kèlkanswa sitiyasyon pa w la, kèlkeswa fason ou wè bagay yo difisil, ou wè bagay yo parèt nwa pou ou, e petèt kapab genyen dèzane depi bagay yo pa vle chanje, yo pa chanje, jodi a m vin di w, pinga w dekouraje, paske Bondye li menm li pa bliye w. Bon, nou menm Ayisyen, an nou fè yon ti pale, nou konprann byen. Ou kapab di, ou menm ki an Ayiti, w ap di, mezanmi, depi peyi sa, peyi, se mizè l ap pase, e se pwoblèm n ap andire, kounye a la nou vin ap viv prèske san espwa. M ap di w ke m pa vrèman enterese konnen kantite ane depi peyi sa a genyen l ap pase mizè. Poukisa? Se pa paske m pa konsène non, men se paske mwen konnen ke pou Bondye pa gen yon kesyon de bagay ki twòp pou li. Pa gon kesyon, o, twòp ane, bagay la twò ansyen, oubyen se yon ti bagay ki fèk parèt, Bondye pa ka fè l. No, Bondye pa konsa. Kèlkanswa, kèlkeswa bagay la, ebyen Bondye li gen pouvwa, li kapab fè l, e li genyen pouvwa pou l fè l, ke l te lontan, ke l te kout, pa gen lontan, ebyen kèlkeswa sitiyasyon an, Bondye kapab. Se sa nou bezwen konnen. Nou konnen peyi an nou ap soufri anpil, Ayisyen patou genyen difikilte, men sa m ta vin di nou jodi a, pa janm bliye, nou te soti an Afrik, paran nou yo, zansèt nou yo soti an Afrik, yo pa t genyen tè. Ebyen, nou te sot an Afrik kòm esklav, mare, ebyen, nou pa t gen anyen nou te posede. Men, si nou vini nan yon lòt kontinan, ebyen, nou gade nou wè nou se premye pèp nwa ki sanse gen yon peyi ki rele l pa l e endepandan, ebyen, sa vle di ke Bondye t ap travay pou nou. Kounye a la a, nou bezwen konnen ki sa k pase kounye a. Ebyen, bon, si m ta di w mwen konnen koz lan ki fè ke nou nan sitiyasyon an, mwen ka imajine, paske mwen se Ayisyen, mwen wè kòman Ayiti ye, mwen konnen pèp mwen an, mwen konnen nou, e menm jan mwen konnen tèt mwen, nou gen yon ide, nou p ap janm fin konnen nèt. Nou ka toujou imajine, men pa vrèman gen moun ki konnen egzakteman ki sa l ye ke Bondye. Men sèlman nou konnen ke anpil bagay krim ap fèt, Bondye pa renmen a sa. M toujou pale sou sa e m ta mande pou pèp la li menm konprann sa. Lè ou yo fè vyolans sou ou, epi ou menm ou aji pa vyolans tou, ebyen, ni ou menm ki te fè vyolans lan, ni ou menm ki te sibi vyolans lan, ebyen, ni ou menm ki al fè vyolans lan, ou menm avèk moun nan, nou vin de koupab. Wi, bagay yo bezwen chanje, men nou pa oblije mete dife sou moun tou vivan. Bagay sa a, Bondye p ap janm pran plezi avè l. Sa a se garanti. Ebyen, sa mwen te ka toujou konseye nou, nou genyen yon gouvènman payas ki nil, ebyen, se yon gwoup mesye avèk vès ki pran yon peyi an otaj, ebyen, tout moun, e kòmsi w te ka di pèp ayisyen an, yo rete y ap gade l. Nou pa sipoze kite presyon pran nou pou nou pa manifeste kont gouvènman an, pou nou di sa pa bon, e pou nou pouse do gouvènman sa ale, e chwazi yon moun de diyite, moun ki renmen nou e ki kapab ede nou sòti nan sa nou ye a. Paske lajistis elèv yn nasyon. Ebyen, si nou mete yon moun ki valab, se pa mesye avèk vès ki an gang k ap dirije e k ap sipòte gang yo oubyen ki gen kontak avèk gang ki fè gang pa janm ka elimine nan peyi an. Si w mete yon moun ki konnen sa li vle pou nou, li konn sa nou vle, ebyen, li t ap rele gang yo lajistis, yo t ap mare yo, mete yo nan prizon. Menm lè w t al fè prizon an jis kote ki vrèman ke yo pa ka tounen, w al anba lamè ou fè kèk prizon petèt, oubyen nou fè tout fason ke nou te ka pran gang yo e mete yo nan prizon. Bon, li posib sa k vle mouri, y ap mouri paske se yo menm ki fè chwa yo. Men gouvènman li menm t ap regle sa, e se sa ki t ap rele lajistis. Ok, moun nan fè bagay ki pa bon, ebyen, bon, genyen on chèf ki responsab, se sa k fè toujou gen on lidè Bondye chwazi, se li menm ki responsab, ki pou bay jistis. Se pa pèp, paske depi pèp la li rantre nan bagay la, souvan bagay yo, yo gate, paske nou pèp pa konn fè bagay byen, men lidè la konnen kòman pou l jije gang yo, kòman pou arete yo, ebyen si l fo pou elimine, elimine yo, paske se te chwa sa yo fè, men se pa pèp la ki pou ap pran moun mete dife sou yo. M konnen nou pap vle tande sa, men se yon reyalite. Lè w fè yon moun fè krim, ou fè krim ansanm avè l, ebyen ni moun nan, ni ou menm, nou vin nan menm sak. Ebyen mezanmi, sa m vin di nou jodi a, se ke Bondye ki te ede mesye sa a k ap soufri pou 38 an, ebyen menm si peyi sa a li menm, li te genyen dè santèn ane ap soufri, Bondye, si nou fè l konfyans, li k ap toujou delivre peyi a anba baka, wi, anba dyab ki nan peyi a e ki rantre nan kè gang sa yo ki ap detwi tout moun sa yo, wi, Bondye kapab fè l. Fè Bondye konfyans e se konsa w ap wè glwa Bondye. Pa bliye nou te medite se nan liv Jan chapit 5, kòmanse de vèsè 2, nou li e kèlke vèsè ki pale a gerizon ke Jezi Kris te fè nan pisin Betseda a. Ebyen, se tout sa mwen te posede pou ou e tout sa mwen te pote pou ou. E mwen swete ke ou pase yon bon moman dan le Senyè, ou menm ki poko konn Bondye, ebyen n ap swete ou ke ou menm pran Bondye an kè, fè l konfyans, e sa Labib di, aji fwa ou. Menm jan Jezikri te di a Mari, si w kwè, w ap wè glwa Bondye. Ebyen, n ap mande pèp ayisyen an retounen a Bondye. Ebyen, sa mwen kapab di w, si nou retounen a Bondye, se garanti Bondye ap libere nou soti anba fòs malen, dyab k ap dirije peyi sa a e k ap rantre nan kè bandi yo e pou fè bandi yo detwi moun. Ebyen, se te frè w, frè Dimanche, e m te kontan paske m te avè w. Ebyen, nou swete rewè ankò pou yon lòt meditasyon. Ke Bondye avè w. E si w poko konn Jezi, aksepte l kòm sovè pèsonèl ou. Ebyen, se konsa w ap sove. Ebyen, ke Bondye avè w. Babay.